deba ki fèk sot fèt la, ok, se Paul Christian Landry. E la nou isit nan katye jeneral Ayisyen pou Biden, e nou panse ke li trè, trè, trè klè, daprè deba ke nou wè a, ke e o nivo de konduit e o nivo de analiz, se Joe Biden, trè klèman, ki te ranpòte deba sa, e nou kapab bay de e de e de egzanp. Kit nou te pale de sitiyasyon Covid, kit nou pale de ekonomi, kit nou pale de anviwònman, kit nou pale de entegrite elektoral, kit nou pale de sitiyasyon rasyal, kit nou pale de fòs de la lwa, nou panse ke li trè klè ke se Joe Biden ki te bay ide, ki te bay des arguments ki te ekstrèmman konvenkan e ki te montre tou nan konduit li ke se yon moun ki kapab prezidan, se yon moun ki gen serye pou l kapab prezidan, e m panse ke chak moun isit ap bay opinyon pa yo sou kesyon. Bonsoir, mwen se Farah Juste. Mwen kontan aswè a pou m nan mini headquarter Joe Biden, Haitian for Biden. Aswè a m te gen yon trè bon moman. Depi le début, nou t ap kokesay, nou te trè anchante youn a lòt, nou te pase yon bon moman ansanm. M panse se sa lavi a ye. Se sa lavi a ye, paske lavi a pote tout kalite difikilte, tout kalite obstak. E lè nou jwenn de zanmi ki pataje egzakteman tout sa nou menm nou pataje nan kè nou, a tout imilite nou, a tout franchiz nou, a tout detèminasyon nou, a tout imanis nou, lè m nan mitan moun sa yo aprè midi an, m santi m kontan, paske se sa lavi a ye. Kounye a, an nou antre nan deba ki sot fèt la a, kote nou sot gade Joe Biden fas a Trump. Kòm dabitid, aswè a, Trump parèt kankou yon bèt trake. Li trè sou defansif. Trump aswè a tranble, m ap gade bouch li k ap tranble lè Joe Biden ap depoze. Lè Joe Biden ap di, ou santi gon imilite lakay Joe Biden. E lè yo poze Joe Biden kesyon sou Black Lives Matters la, m twouve ke misye pa pouse sou sa ase. Li te gen dwa di wi, li kwè nan sa. Men li escape, l al pli pwofondeman, li al nan yon lòt nivo. Mentnan, m santi ke nan moman sa a, Trump pa t gen bouch pou l te pale. Li avoid oubyen li sote twopik sa a. Nan sans sa a, aswè a, kankou m di nou, m jwenn yon Joe Biden ki trè imen, yon Joe Biden ki gen yon pakèt moral, yon Joe Biden ki renmen moun, ki konn sa k rele renmen, yon Joe Biden ki ka bon pou malere, yon Joe Biden ki eksplike tèt li, yon Joe Biden ki ankò aswè a ofri nou yon opòtinite pou nou menm Ayisyen, emigran, pou nou menm pèp ki nan soufrans, pou nou menm pèp ki nan Karayibeyèn nan, ebyen, menm si yo di ni gwo satan ni ti satan, ebyen de de mal fòk nou toujou chwazi youn. Aswè a, Joe Biden bay nou opòtinite, rezon pou nou ka chwazi l kòm pwochen prezidan Dèzetazini. Mèsi. Bonswa, non mwen se Christine, Christine Olivo. Mwen se yon kandida pou Kongrè nan Distrik 24. Aswè, m ap pale kon yon Ayisyen Ameriken. Ok? So m ap pale nan anglè. Tonight, Biden did something that we have not seen in years. He showed presence, he was clear, and he showed the people a plan for a future. Tonight, Donald Trump could not answer one question clearly. As the American people, we deserve better than that. Biden showed us that we can trust him with tomorrow. And me, as a millennial, as someone that is looking for change in the community, as someone that is personally affected by COVID, I saw Biden connect with me as a mother, with me as a hardworking American, and with me even as I go into the political world. I felt confident in knowing that when I'm elected, I can work with this kind of president. But Donald Trump, he showed us today that America didn't even deserve a clear answer. We don't need someone like that. I think Biden did an excellent job tonight. Excellent job. So my hat's off to him. My name is Abdel Mema. Mwen menm, m gen de pwen m pral pote atansyon sou li. Premye pwen an, se ke Donald Trump egal a li menm. Toujou yon mantè, epi yon moun ki pa gen agiman. Lè l pa gen agiman, sa l fè, l oblije ap antre nan chak repons ke Joe Biden ap bay pou moun kapab pa tande Joe Biden. Sa se sa m te rankontre mwen menm depi ladan l. Dezyèm pwen m mete se lan aspè kote ke moderatè a te mande Joe Biden kesyon sou Black Lives Matter a, m panse Joe Biden pase sou kote. Li te dwe di All Lives Matter. Ou pa oblije repete Black Lives Matter a non, paske pafwa se pa repons kesyon yo poze w la ki enpòtan, men se repons ou bay la. E pou l te di All Lives Matter. Men, m wè, m jwenn yon Joe Biden ki montre ke li egal a li menm, li ka ini nou ansanm pou l retire nou kote nou ye a. E li ban mwen plis fòs pou m sipòte l, pou ke mwen menm m ankouraje kèlkeswa moun nan ki kapab vote, ki gen laj pou yo vote, pou yo vote Joe Biden, paske sèl Joe Biden ki ka retire nou kote nou ye a. I think that on top of the Black Lives Matter, when he was asked to denounce white supremacy, when he was asked to denounce the Nazis, when he was asked to denounce the domestic terrorism that we see within white supremacy, he danced around it. He turned his back on African Americans by saying that he basically gives them free rein to attack us by not denouncing them. And that was a shame. We need a leader that can lead all people. And Biden is that person, because Biden specifically mentioned the people by name. He said George Floyd. He said Breonna Taylor. He wasn't afraid to say their names. All we want is for someone to acknowledge the injustices that is happening in our community. And Joe Biden did that. He connected. And then when Trump talks about the military and Joe brings up his son, the first thing, which is so disrespectful, is to try and bring down his son's legacy. And you know what Joe did? He was honest and transparent. He said, yes, I know my son had a drug problem, like many of other families. But he said, I'm proud of him. He didn't look down on anybody. We are sick and tired of being divided by looking down on each other. We need to lift each other up. And tonight, Joe Biden lifted me up. And I thank him for that. Yeah, what you want to tell those parents, those Haitian mothers? I have my own sister who lost his son in the war, and that grief is on me, it's on all of us as a family. We know how we Haitian, we love our family, our bloodshed, and how much we care. And the guy had the nerve to say that they are losers, they are suckers. He's not going to go in front of their grave. He even said that Mandela should never be out. He should have stayed in jail. He said that a few weeks ago. Now, how could you have a heart to say something like that? You know, that guy who says if he die, he doesn't want him to come to his funeral, Ti bout ponyèt. John McCain. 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 I mean, the way he treated that guy, such a very, very important and nice person. You can feel the love in that guy. Even Obama pointed him when he wanted to come up with the Obamacare. He supported that guy, even though he was Republican. I mean, how could you put someone like that down? Your own people. And no wonder he says, Joe, Trump, don't come to my funeral. Even Barbara Bush say, don't come to my funeral. When you get to a point where your own people, any human being would say, please, if I die, don't come to my funeral. You are somebody that they have to investigate. And it's important to recall, not only was the McCain family very clear that it was Joe Biden who was welcome to give the eulogy in Phoenix, but McCain's own widow, we all know, has come out very clearly in favor of Joe Biden. And even today she continued with her endorsement. So this is not a Republican or Democratic issue. This is an issue about integrity. But to come back to tonight's debate very quickly, who was Joe Biden talking about? It was about the American people. If you are an American person, if you are a hardworking person, if you are struggling, if you lost a relative to COVID, if you are facing hardship in these particular times, it was Joe Biden who was talking to you. If you were a woman, it was Joe Biden who was talking to you. If you were a person in the military who has served this country, it was Joe Biden who was talking to you. If you are someone who believes in the environment, it was Joe Biden who was talking to you. If you are someone who believes in locally driven solutions, like our candidate here is trying to come up with, it was Joe Biden who was talking to you. And it is for this reason that the people of this country recognize who was dealing with the issues that they are the most focused on, and it is for Joe Biden and Kamala Harris that people will be voting for in very large number in this community and others across this country. Just to follow with my brother, and I believe Joe Biden show a true leadership, what a leader is supposed to look like. Because in time of crisis, in when there's problem, you don't expect a leader to come and try to divide us. You're looking for a leader that's gonna unite us. That's gonna say, let's sit down together and then get a solution for all of us. Joe Biden show you that he's a true leader. And I'm so proud to be a Democrat, and also I'm so proud to say that I'm voting for Joe Biden. You know what really got me? If Donald Trump will not let one man get a word in, how would he let anyone in the country get a word in? We don't have a say in our future when it comes to Donald Trump. Joe Biden gave the respect. He gave the floor. He listened. That's what we need in a leader, a listener, someone that's going to give us our time. There was a time I was looking at the debate. I said, as quiet as it could be, I wish there was no noise around me. And I see Joe Biden look at us like he was talking to that poor lady sitting on her bed, wishing, who's living paycheck to paycheck. He was talking directly to this person. He was talking to that lady who's sick on a hospital bed because Trump did not do what he should do to prevent all the saga that the COVID-19 did to the world. He was speaking to that boy who has his mother working two shifts. He couldn't have a mother and father and stayed and assist him. He was talking to me. The message came to me directly. The guy, I saw light in his eyes. I saw love in his eyes. I saw compassion in his eyes. And I'm so happy that I watched that debate tonight among my friend, and I got a new, old, and future Joe Biden that we all love because we know he's gonna make a difference in our life. Joe Biden will lead this country with confidence. Joe Biden and Kamala Harris will be the change that we have been looking for for many years, because this country is going in the wrong direction. This country has lost more than 200,000 lives. Unfortunately. More than 7 million people have been affected by this disease. My own son, he went to a scholarship in Costa Rica from Florida. Instead of the direct flight, he had to go all the way to Europe to make a connection because almost every country has closed their borders to Americans who are coming from Florida and other states. And we need to restore the world's confidence in this country, and we need to restore the integrity of the way that our system is operating. And for this reason and many others, we are supporting Joe Biden. My grandmother used to always be into politics, and she used to say, "Se pou nou rale ansanm." We need to come together and lift them up, the ones that we believe in, right? Joe Biden, we need to lift him up as a community. Se pou nou rale ansanm, just like my grandma used to say. Get everyone together, your mothers, your fathers, your friends, your co-workers, your classmates, everyone. We have to show up in record numbers from day one. Record numbers for Joe Biden. Joe Biden montre nou rezon ki fè eleksyon sa gen yon gran enpòtans pou nou. Li montre nou byen si nou vle kontinye avèk yon lòt 4 an demagòg sa nou genyen an, yon moun k ap bay manti, ki wè tèt li sèlman, k ap sèlman prezide pou sèlman moun ki lan enterè l yo, ebyen, nou gen yon chwa pou nou fè. Aswè a mwen mande tout Ayisyen ki gen laj pou yo vote, ki kapab vote, e menm sa k pa kapab tou, ankouraje yon moun ou konnen ki ka vote pou make sure ke n al vote Joe Biden 3 novanm, oubyen avan tou, paske eleksyon an nou gen avan 3 novanm, nou gen ballot yo tou, nou kapab itilize, pou ke nou retire kochma sa nou genyen an, paske pou mwen menm se yon move rèv n ap fè, paske m poko janm wè yon peyi rive nan yon eta konsa. Yon ti mo rapidman, kèlkanswa ou demokrat, kèlkanswa ou endepandan, kèlkanswa ou te repibliken, reflechi byen sou ki anje ki gen nan eleksyon sa. Reflechi sou kijan, ki trajektwa Etazini, ki trajektwa lemonn depi 4 an, epi pou konnen èske nou sipoze sou menm direksyon oubyen èske nou sipoze yon peyi kote lidè kenbe angajman yo anvè angajman ke yo pran, yo kenbe angajman yo anvè popilasyon, anvè alye nou, ke se swa Ozetazini, ke se swa nan Mwayen Oryan, ke se swa an Ayiti, e ke nou konnen ke fò nou fè yon chwa ki klè, e fò nou fè yon chwa ki nan enterè nou, nan enterè fanm, nan enterè gason vanyan, nan enterè nou, se Biden pou nou chwazi. Nan, mwen kontan aswè a ankò. M te nan mitan zanmi m yo, m pase yon moman ekselan ke m pa pase lontan. Lavi a plen de difikilte ladan l. E erezman ou malerezman, jodi a se nan yon moman egi ke nou rankontre, kote n ap deside sou nouvo katran an. M pa wè ki moun ki ka pran katran sa ankò, ou yon lòt katran nan men avèk Trump. M pa wè kòman nou pral fè bagay sa a. Erezman pou nou, aswè a nou gen yon bèl espwa, paske m t ap tande King Kino ki di konsa, premye deba a, li pral detèmine tout lòt deba k pral vini yo. E sa se yon gwo espwa pou mwen, paske mwen kwè ke Joe Biden genyen deba a. E se poutèt sa, m ap swete pou tout Ayisyen al vote Joe Biden. Trè byento, Joe Biden pral fè yon deklarasyon konsènan Karayibeyèn nan, Ayiti, Jamaica. Li pral oblije detèmine, li pral oblije draw the line pou l di a kèl pwen li pral deside ke dictatorship p ap ka desine, hein, nan Karayibeyèn nan ankò, ikonpri Ayiti e Jamaica e ot. Desizyon sa a pral fèt, yo mande l pou l di si wi ou pa l ap kanpe dèyè desizyon sa a. Li deja reponn wi, kounye a n ap tann deklarasyon sa a. Paske la parole d'un homme est un homme. The word of a man is a man. An nou tout al vote Joe Biden. Tire l. Okay. I'm good. Kino, apa bouch ou fèmen, no djòl to talk? Sister pa m, sa m t ap gade aswè a la, se tankou yon nèg ki panse l pi fò nan jido, epi li vin frape yon nèg atè. Men ou konn nan jido, se fòs ou deplwaye sou moun nan, se li pou l itilize pou l frape w atè. Sa vle di mwen menm, se premye fwa mwen wè Donald Trump vini nan yon show ke pou tout moun ki konnen, moun k ap gade la konnen, ke la Donald Trump pa blan. La l pa blanch nèt. Depi lè m wè Donald Trump vini m wè la l gen bubble, tankou lè yo gonfle blad. M wè la l gonfle a, m di a gon pwoblèm. Sa vle di Donald Trump genlè gen 3 sware l pa dòmi la, 3 jou l pa dòmi, sa vle di pou l gade ki teknik ke l pral itilize pou l entimide Biden, yon fason pou l get under Biden skin, epi pou l fè Biden detolere, epi pè, epi depale. Men, se te le kontrè de sa ke Trump panse. Aswè a mwen wè yon Biden ki fokis, aswè a mwen wè yon Biden ki on point, aswè a mwen wè yon Biden, se tankou ou gen yon timoun nan grammar school, epi ou gen yon moun avèk yon doktora nan men l k ap pale, epi sa ka doktora ap eksplike l ke men kijan pou apwòch yo fèt. Gen de kote, m wè Donald Trump petèt fè yon seri de atak ki pa t nesesè. Egzanp, m pa kwè Biden di ke Donald Trump stupid. Se pa sa ide a ye. M kwè ke Biden vle eksplike ke ide w la, ide w la pa make sense. It doesn't make sense. E Donald Trump pa renmen moun challenge li. E de fèt ke li pa renmen moun challenge li, aswè a, Biden challenge Donald Trump dès le commencement jusqu'à la fin. San kanpe. E gen de kote, petèt, m panse ke Donald Trump panse ke l pral antre under Biden skin, epi Biden fè sa k rele acte de sagesse la. Li gade misye, l souri. Li ri. Men gon bagay ki ekstrèmman enpòtan ke m ta renmen nou prete atansyon avè l. Ou wè m ap pale avè w, m ap gade w. Biden pandan tout sware a, l pa janm gade Donald Trump. Exactly. Biden fokis sou kamera ki sou li a, e l ap pale dirèkteman a moun ke l vin pale avè yo a. Paske li gon presantiman ke Donald Trump pale men l pa pale pou anyen, e li menm li vin di yon bagay ki enpòtan. E fò l delivre sa l pral di ki enpòtan. Aswè a, mwen m panse match la, definitivman, match la 9 a 1. Paske sa k fè l 9 a 1, se paske Donald Trump pa t mawon, li te vini nan debate la, li te vini, li prezante, li te prezante pou l gade. One point for showing up. So, nou ba l yon pwen paske l vini. Men, m panse ke se pa yon bagay k ap fasil, e si yo konprann ke yo pral prepare Donald Trump pou dezyèm debate la, m panse y ap fè yon grav erè. M panse ke Donald Trump petèt, m pa konnen, yo di m li gon bagay li konn dòmi nan Mezon Blanch lan an sekrè. Se li menm yo kouvri je l ki fè lè l sòti anba je l la tou blan, anba je l blan bagay. Men menm aswè a mwen menm cheve Donald Trump mal fèt. Non se vre men la gon pwoblèm. Aswè a menm cheve Donald Trump mal fèt. Now, kijan w vle on nèg ki di l renmen popilasyon sa l renmen pèp ameriken, lè m al gade m wè misye depanse tout lajan sa nan cheve l, epi l peye mwens taks ke kòb li depanse nan cheve l. Pandan ke mwen m ap peye taks. Plis taks pase l. Non, sa vle di Donald Trump pa gen respè pou nou. Men, fò m di w ke m pa pral di mo sa la paske m t ap fè yon entèvyou avan, prior to this, sa n ap fè la, yo di m ke mo a pa apwopriye, men yo pa ka di m apwopriye paske prezidan Etazini an di l. Misye di ke Haiti se yon shithole. Men nou pa ka vin di m pou m pa di l mwen menm. Misye di afè li, ke l pran responsablite afè li. Mwen menm, ban m di nou yon bagay. Ban m ba w pale tande pase. Ou wè bagay. Non, m ap tande w, m pa menm jan ak Donald Trump. M ka tande w. Non. Ay, ay, ay! M ka tande w, m ka tande w, m ka tande w, m ka kite w eksprime tèt ou. Gon kote mwen, se premye fwa, bon, m pral, m pral, ou wè sa m pral di w la la, al eseye l. Lè w rive lakay ou, m ta renmen w rele menm chanèl sa a. Rale tout lòt bagay Donald Trump konn fè lè lap pale avèk aswè a, se premye fwa m wè figi Donald Trump wouj. Wouj. Bouch li tou won, tou piti. Bouch li boude. Shrimp, bouch li shrimp. Li fè dayèt nan bouch. Se premye fwa mwen wè Donald Trump wouj. Nòmalman m wè Donald Trump anba zye l blan nèt, epi rès figi a blan, epi cheve a jaune. Jodi a si w gad cheve Donald Trump w ap wè l darker. Sa vle di presyon demokratik la ki monte nan venn li, presyon kont divizyon an monte nan venn li, presyon All Life Matter, se pa sèlman Black Matter a monte nan venn li, Li te kontwole Donald Trump. Paske Donald Trump la pou divize, Biden la pou reyini moun ansanm, reyini lafanmi ansanm, reyini moun. Paske, pa bliye, America was built on different people. Youn nan pwoblèm mwen genyen, Donald Trump bliye ke granparan l pa t ameriken. It's left his memory. Men, Ayisyen, m ap di nou yon bagay. E pa Ayisyen sèlman non, tout lòt moun k ap fè pitit isit. Donald Trump di depi n fè pitit isit, e mwen ap visye bagay, pran m byen. E Donald Trump di tout moun, Donald Trump di tout moun, pitit moun ki fèt isit pa ameriken, e pa vre? Bon, Donald Trump, si lè w t ap fèt ou menm, te gon moun ki te di ke lè manman w fè w isit ou pa t ap ameriken. Bon, sa w t ap ye? Ou panse jodi a la, ou panse vrèman jodi a lè w t ap chita avèk Biden ap pale? Si moun ki te nan plas ou, ke w ye jodi a, te di ke lè manman w fè w pa p ameriken, sa k ba w dwa sa a pou di yon moun ki fèt la a Ozetazini l pa ameriken? Donald Trump, fòk yon minimòm de konsyans. Mwen menm, mwen di nou moun fou a tout aj. Moun fou nan tout laj. E paske moun nan direktè ki fè l pa ka fou. E pa paske moun nan prezidan l pa ka fou. E pa paske l senatè l pa ka fou. E pa paske l depite l pa ka fou. Moun fou a tout laj, e pa paske l atis tou ki fè l pa ka fou. Ou konprann? Mwen menm m panse ke Donald Trump nan nivo foli l, nivo foli l la, bon se premye fwa wi mesye ameriken pèdi tout respè sa nan monn nan. Jodi a si w gon paspò ameriken, nenpòt kote yo pa ba w anyen non. It's true. Se premye fwa sa fèt nan istwa peyi sa wi. Se premye fwa jodi a lè w moun nan tout kote w pè di w se ameriken wi. Premye fwa. Se premye fwa Amerika twouve l yon sitiyasyon kote li sanble l pral gen yon gè sivil antre moun a moun wi. Li pa fè sans. So mwen menm mwen panse ke sa m ap di la a m p ap di l pou, e l enpòtan wi sa m pral di a, m ap di l pou tout moun ki fè peyi sa sa l ye a. Paske sa k fè peyi a sa l ye a, se tout gran paran nou sot atravè lemonn antye ki vin isit, ki build America. Lè w ap gad Savannah, lè w ap gade diferan kote sa k te pase, ou wè kijan ke diferan nasyon vin isit e yo entegre yo, yo menm jan w al wè Chinatown, ou wè this, ou wè that, gen de vil petèt ki pi devlope kon lòt, sa depan de kilti l, jan l sòti, jan de bagay sa yo. Men, m kwè Donald Trump t ap bay Ayisyen respè nou pou sa nou fè pou peyi sa. I don't think he's capable. Men m pa kwè l capable, m kwè l pa konn istwa peyi sa. I don't think he's capable. But I'm glad you brought up something. Donald Trump, premyèman, pa pale anglè. Premye, pou listwa, premye prezidan ameriken ki pa pale anglè. I feel like in all the things they talked about today, there are some issues they didn't talk about. And what's your perspective on that? Because they didn't touch immigration at all. That's the problem. Because the immigration issue will come to the TPS issue. And as soon as they come to the TPS issue, they already know. Yo konnen, depi ou manyen TPS, ou manyen tout gwoup etnik ki gen nan peyi isit, e yo pral kanpe kont. Pa bliye, moun ki gen TPS la, moun ki te fè l antre ameriken, moun ki gen TPS la, tonton l ameriken, kouzen l ameriken, manman l ameriken, pafwa papa l ameriken. Se sèl li ki gen TPS. Men gen 5 moun nan fanmi k ameriken. E lè w kraze TPS la, yo wè ke, paske pa bliye, kiltirèlman, gon bagay nan, e se pa sèlman nan Ayisyen, nan tout peyi, lè paran antre, l voye chache pitit li. Lè pitit la antre l grandi, menm lè l fè pitit, li di, a, m te gon ti kouzen, m te gon ti kouzin, li voye chache l. So sa vle di, lè w ap pale de TPS, w ap pale de yon bagay familyal. E otomatikman atake l, ou pa sèlman atake moun ki pa ameriken an, men w atake moun ki gen papye nan men l, ki ta sipoze vin ameriken, e lè l vin ameriken ki pou al vote, ki pou mennen peyi sa vè lavan. E se la Trump al mal atake l. Mwen m panse, aswè a, Trump pran anpil kou. Trump koule, lè Trump koule, l panse ke yo p ap gentan frape l anlè, Biden ba l yon low blow. Sa ki low blow, sa vle di kou anba. Lè Trump leve, l pran kou nan fwon. Lè Trump vire, l pran kou bò tè. Trump rive yon kote, Trump wouj nèt. Se premye fwa pou listwa. E sa m pral di w la, sa m pral di w la, al eseye l lakay ou. Rale tout foto Trump nèt. Montre m yon fwa Trump te koulè li aswè a. Bon, yo konn di moun, ki yo rele bagay sa ankò, yo konn di moun chanje koulè yo Ayiti, bagay. Men Trump genlè se suntan ke John Biden ba l aswè a. So, an nou pale kounye a, we talked about Trump, nou pale de Biden. Mesye ki t ap By the way, se repibliken m ye, pandan m ap pale avè w la la. Non, fò nou klè. Fò m pran yon moman pou m poze lè w di m sa. Non, non, fò nou klè. Se yon repibliken k ap pale avè w la la. Si nou kite Donald Trump plonje pati repibliken an Lan tou sa l ap pwonje l la la, tou kote l te di Ayiti ye a, se la l ap mete pati repibliken. Nou p ap ka kite sa fèt. E ou pa panse pati a te la deja? Non, li pa t janm la. Ou si sa? Li pa t janm la. Donald Trump. Ou si sa? Jamè. Donald Trump rale pati repibliken an lage l non, eskiz. Paske pou mwen yo te deja ba wi. Tande sa m pral di. Pi fon, but yo te deja ba. Non, m pa vle w sote, men sa m pral di se yon ekspresyon kreyòl. Donald Trump rale pati repibliken pou l lage l nan latrin, nou p ap kite l fè sa. Ok. Pa gen bagay konsa. Ok. Sa vle di, sa Donald Trump vin fè la, nou p ap pran l nan men l. Ok. Misye vin an bandi, li vin an eskwokri, li vin an vagabon, li vin an awogan, blofè, mantè. Epi premyèman, pou listwa, se premye prezidan ki pa peye taks. Premye moun ki vin prezidan ki pa peye taks isit. Èske w konnen gen machann manje, machann padap, machann papita Ozetazini yo, pa sa k Ayiti non, sa k Ozetazini yo, peye plis taks ke Trump? 7 dola, 750 dola. Trump se yon scam artist, scam artist li ye. Trump ap vann ou blan pou nwa, l ap vann ou jòn pou wouj, l ap vann ou ble pou mawon. Trump pa gen anyen ki sot nan bouch li ki verite. Menm madanm Trump pa kwè ke l marye ak Trump vre. Ah, kilè kounye a w ap bay blag? Oh, blag m ap bay. Well, okay. Ou pale sou Trump, ou pa, everybody knows you're a Republican, so now what are you telling these people to do? M se yon Because gen anpil moun. M se yon repibliken against Trump. An gen anpil moun. Mwen se yon repibliken against Trump. Point blank. Boul. So kounye a kisa w ap di moun yo pou yo fè paske gen moun di ah Ayisyen toujou bezwen pale anpil, Pale anpil. vote pa vote, pa gen anyen k ap pase, kisa w ap di moun sa yo? Se vre. Sa sèlman m ka di nou. Afè gade nou. Si n al vote epi nou wè n pa ka antre yon ti fanmi nou isit ankò. Afè gade nou. Si n al vote, nou wè tout moun ak ti pyès yo Pòtoprens. Lè sa, lè nou wè m Pòtoprens, pa mande m anyen. E m p ap ba nou. M tou pale nou wi. Afè gade nou, si n al vote mesye sa. Bon, amwenske n ta fou oubyen n ta anraje. Bon, èske nou wè n ta dwe vote yon moun konsa? Èske moun konn vote moun fou? Eksplike m. Èske moun konn pa vote? Ki paske ki nou gen moun ki di yo p ap vote ditou. Tande, ban m di w yon bagay. M ka konprann. Ou te fè yon eksperyans. Ou di a moun tèt dwat yo bay bay anpil pwoblèm, m'en se yon moun fou. Apa sot fè sa Ayiti la a. Men gon lè, fò w gon konsyans. Pou di moun fou pa bon pou nou. Ann tounen nan moun tèt dwat. Mwen m pa dwe, mwen si yon moun vle vote Trump se chwa pa w wi. M pa di pa vote, m poko janm di sa la non. M pa di pa vote Trump non. Mwen di w ke w gon altènativ. Mwen di si tèt ou dwat e w ap reflechi byen, ou pa nan fimen bòs tout lajounen avèk pran kokayin tout lajounen, e ke yo gon grenn yo rele, ki grenn sa yo konn bwè ki fè yo fou nèt la? Yo konn bay non l nan televizyon, mwen pa konnen mwen pa konn pran l mwen. E si w pa nan youn nan bagay sa yo. Flaka. Flaka whatever jan yo rele a. Gen youn yo rele bikoul Ayiti. Si w pa nan bikoul, tèt ou dwat, reflechi byen. Èske w wè n ka kontinye konsa? Èske w wè peyi sa a, kote dyaspora k ap voye transfè Ayiti a, pi gwo transfè k antre Ayiti sot Ozetazini, èske w wè dyaspora sa a ka nan kouri? Eksplike m byen. Si w ta renmen l nan kouri, ou pa gen transfè ankò, vote Trump. Se chwa pa w. By the way, m pa di w pa vote Trump non. Al vote Trump si w ta renmen nan sitiyasyon degelas ke w ta, ke m wè k ap vin sou ou a. Men si w pa ta renmen sitiyasyon degelas k ap vin sou ou a, vote Joe Biden. Tande sa m sot di byen. Mwen pa di pa vote Trump. Mwen di w gen dwa vote Trump, paske se yon dwa li ye. Paske vot se yon bagay pèsonèl. M pa gen dwa di w kilès pou w vote. Men m ka ba w senaryo yo. Men sa senaryo a ye. Ayisyen konn ap voye transfè Ayiti a, se paske l ap viv yon ti jan k fè l voye transfè a pou ou. Lè l pa ka viv lan jan sa pou l viv la, ou p ap ka gen transfè ankò. Kounye a m ap pale a moun k ap resevwa a. Kounye a m pral pale a moun k ap voye a. Bon, e lè w lan difikilte? E lè. Nou ladan l, nou la, nou rive. Nou rive. The moment is here. Demele nou. Fè sa nou vle, nou granmoun tèt nou. Men sa sèlman m ka di nou, aswè a. Aswè a, e Trump te vini avèk 2 gan l nan men ni. Men m pa konnen se delase yo delase li. Sa k pase Trump. That's a good analogy. E delase yo delase sou li. Because he was unraveled. Biden monte tankou Mak Tarzan. Biden monte tankou Mak Tarzan. Tande sa m di w, m di w repibliken m ye wi. Pa bliye m di w pa bliye m di w mo sa non. Se premye fwa m repibliken pran kou konsa devan m. In my lifetime too. Se premye fwa. Pandan tout vi m isit, se premye fwa m wè repibliken pran Sojido, li pran KO, ki yo rele bagay 41 an, sa moun bay 41 an. Li pran tout kou yo nèt, li pran 2 ranch, li pran tout bagay, li pran bannann. Ayisyen konn sa m ap di a, bannann, kou bannann nan. Sa vle, alò, nou ka kite grenn Trump sot kote l sòti la a. Pase youn nan bagay, gon bagay ki rele isit, ki rele bagay sa la cheri, fanm ou. Yo konn ap fè reklam pou li, the tree, family trees. Ancestry. Yes! Wè lè yo pi jèn nan, anglè yo pi bon. So, tande, si al gade, al chache kote fanmi Trump sòti, sa Trump pèdi isit? Ki jan l tonbe isit? Li tonbe menm jan ak tout imigran ap chèche lavi miyò. Enben pou Trump di si yon moun vin fè pitit li isit, pitit la p ap ameriken, sa k ba l dwa sa a? An Trump vini pou li chire konstitisyon peyi sa a? M pa konprann, ki jan l pral fè sa la a? Li vini pou l fè kòb. Li vini pou l fè zanmi l fè kòb. Zanmi w tou e Republican ou ye. Non, men, tande. Men mwen di w ke nou p ap kite l kraze pati a. M di w klè. Nou p ap kite Trump kraze pati repibliken an. E sa k fè repibliken yo mande ede nou retire mesye sa a vit pou n vin ak yon lòt repibliken. E sa a pa bon pou nou. So what else is on the line? Bon, repibliken fè yon mistake, ann mete l konsa. Nou fè yon mistake, nou te vin ak yon vakabon, e nou pran nan zen, kounye a nou mande tanpri souple ede nou retire vakabon an. Ok. Ok. So, tanpri souple, ki dat pou yo vin retire vakabon an? Bay moun yo dat la. Oh, rapid vit la. No, 3 novanm. 3 novanm, rapid vit. Non, men gen early, early, early voting. Early voting starts the 18th. M pral bay Jensen fè yon kou nan bagay la, paske mwen m pa ka kenbe la twòp. Ok, m va pale a Jensen. E nou bèl konsa. Se kesyon sa wi. E Oh, ann ale non, ou mèt pale wi. M mèt pale. Well, first, m just di tout moun, thank you so much ke y ap pran tan sa pou yo pase avèk nou, Ayisyen pou Biden. N ap fè yon gran efò la nan Miami an, nan Ti Ayiti, pou nou make sure ke tout moun gen tout enfòmasyon pou eleksyon k ap vini an. Nou envite tout superstar yo pou vin pataje avèk nou. Nou gen chans jodi a, nou gen King Kino ki la avèk nou k ap prepare yon bèl bal soon in New York, coming up soon. Eh, non, nou pa fè bal. Oh, kisa nou fè, m bliye? Nou pa fè bal. Konsè nou fè. Konsè, excuse me, concert, event, a spectacular event. Tande. So he's here with us, he's taking the time to share his opinions on the debate with us. But the main thing tonight, if nothing else, we're reminding people the importance of voting, the importance of participating in the system that you live in. Jan l enpòtan kòm yon Ayisyen ki abite isit Etazini pou nou patisipe nan sistèm nan. Men gade, ou wè moun k ap ekri la yo, fò m montre nou ke nou pa t inyore nou, n ap li yo. M p ap ba nou manti, m pral fè nwit la ap ri. M pral fè nwit la ap ri. Kisa moun yo ap mande ki non? Realdo Anis, ou frape fò. E non, Jean Clairdor Miril, Anita Garçon, Yves Acide, Jean Claude Clédor, nou frape fò, nou frape twò fò mesye. Yves Acide, nou frape twò fò. Se yo k pou frape fò, se yo k pou al vote, fò fè yo chanje sa. Pierre Michel, Pierre Michel, nou frape twò fò, nou frape twò fò. Bay Trump yon chans, bay Trump yon chans, ba l yon chans. Ba l yon chans pou li nan dezyèm debate la. Ba l yon chans. Ann gade sa l pral fè nan dezyèm nan. Men, chè Dye, Biden nan te move. M pa konn sa k mèt telefòn sa. M ka fè yon kòl Ayiti ladan l, paske m gen yon kòl lekòl m fè. M gen fanmi m wi la Ayiti paske. E fò m di nou mèsi. Fò m di nou, mwen menm mwen la, mèsi paske m te monte la. E paske Jensen te envite mwen. E camp Joe Biden te envite m, m te vin la. E pou m vin fon, alò, yo te envite m pou m vin gade kòm yon repibliken. E konsa yo envite m wi. E yo pa t envite m kòm demokrat vin gade. Yo di, a, yon repibliken vin gade. Mwen menm kòmsi pou yo goumen avè m. Mwen menm m te vin pou m goumen avè yo tou. A lè m rive, Trump, Trump tiye m frèt. Paske l voye flè. Trump tiye m frèt. Ah, ou pran moun want sèvi kòlè. L ap depale. Trump tiye m frèt. Tou senpleman, m pa konn sa Trump te fimen aswè a. Sa l te bwè, e kijan l te dòmi. E m pa konn, petèt tou, Trump, e m pa konn si petèt Trump gon bèl madanm. Li ka pa t ba l yon bon sèks anvan l te vini. Ooh, ok, Kino, ok, ok. Non, men Trump gen dwa pa kapab fè sèks la tou. Trump gen dwa pa gen bagay pou l. Ou pa bezwen rive jis la. Non, men se pa manti yo di Trump pa gen bann. Fè moun yo chanje kilè pou y al vote. Non, se premye repibliken ki pa gen bann. Trump pa gen bann. Tou senpleman, Trump, mèsi bokou pou pati repibliken ou te vin kraze a. Nou remèsye w anpil. Tanpri souple, al fè wout ou, ba n vin avè yon lòt repibliken. Bye bye Trump. Thank you, bye bye Trump. Bye bye everyone. Good night. Thank you.